Jodi a se tchaka. M pral fè tchaka ak pye bèf avèk pye kochon. M genyen 2 joumou diferan. M pral teste kiyès ki pi bon ladan yo. Men se nan jaden an m pran yo. Epi m ap montre nou tout jan m fè l. Ann al fè tchaka. Hey, aprè m fin koupe pye bèf yo, m mete zoranj si avèk vinèg. M pa met sitwon. M lave l, m mete l bouyi avèk pwav, jiwòf, lay, pwawo. M pa met sèl, m mete lay. M mete yon kantite dlo, m mete l bouyi, m mete yon ti zoranj si, m mete l bouyi nan presto a. Aprè sa, m te gen pou m te sèvi avèk joumou yo, m kale joumou an, m retire anndan joumou an, ou ka wè se te jòn nan ki te pi bon. Ble a te pi bèl, men jòn nan pi bon. Aprè sa, m sèvi avèk 3 tas mayi, 2 tas pwa. M kite l tranpe pou si mayi a ta gen mit. Ou ka wè l lèd, pa enkyete w. Aprè sa, m pran tout vyann yo, m tranpe yo ansanm. M gentan gen pye bèf lan ki te gentan fè premye bouyi, m tranpe l avèk pye kochon an, m mete l bouyi apa. Aprè sa, mayi an te fè premye bouyi pa l tou li menm. Kounye a, m vin melanje tout ansanm. M mete yon piman pike, m kite l fè yon bon ti tan. Timoun, nou ka imajine l pran tan. Aprè sa, m fè zèbay lan ke m fèt avèk pwawo epi zonyon. Aprè sa, m mete yon ti ji sitwon, mwen mete zèbay lan. M prezante l a yon ti zaboka. Timoun, m sèl sa m panse, tchaka a ka fè twòp tan si ou pa gen yon presto. M kwè nou tout bezwen presto. Men se Pèl Cooking ki renmen nou anpil. Bye bye tout moun. Mwah! Oh, tchaka te bon, an pasan.